lespri mo yo, montre nou ke nou pa annik gade mo yo epi pou nou wè lèt ki ladan l yo sèlman, san n pa al gade sa k ap pase nan lespri moun k ap pwononse mo a. Youn nan gwo pwoblèm nou genyen lakay, se pwoblèm Bondye. Poukisa m di se pwoblèm Bondye? Se paske yo itilize Bondye depi sou tan lesklavaj, lè Kristòf Kolon te parèt avèk kwa a, pou l ka rantre nan lespri moun ki te esklav yo, ke se nan non Bondye menm ke y ap vin sivilize yo. Depi lè sa a jiska kounye a, lè w di Bondye, fò w al chèche gade moun ki tande l la, kisa l konprann? Moun ki di l la, kisa k nan tèt li? Èske l konprann sa l ap di? E moun k ap koute, èske yo konprann menm bagay? Paske sinon, ou kapab itilize yon mo enpòtan, Bondye, pou w kenbe chèn ki nan sèvo a toujou nan sèvo a. Lè moun, pa egzanp, pran ganga, si w ale Kongo, ou pale de ganga, oubyen w ale Tanzania, ou ale Ouganda, m di Tanzania, Ouganda, Rwanda, Burundi, sa nou rele Afrik Ès la. Mo ganga a enpòtan anpil an Kiswahili, paske li se yon mo ke moun bezwen chak jou pou swanye moun ki malad. Kuganga se swanye, geri. Tout moun ta renmen sa. Vwala ke lakay, lè w di ganga, se toutafè lekontrè. Sa vle di ke se kankou se dyab ki pase pa bòkò oungan k ap fè mal. M panse la, li trè danjere lè nou itilize yon mo enpòtan tankou ganga san n pa al gade kijan zansèt yo te itilize mo sa a e kisa mo sa a te vle di pou yo. Paske si m ap pale de Bondye, m ka di, bon, yon moun depi w al ka ganga, w fè peche. Imajine w yon malerèz ki pa gen kòb pou l al kay doktè, pa menm gen klinik kote l ap viv nan mòn nan. Pitit li malad. Se yon ganga k ka ba l yon te pou l geri pitit la. Men petèt dèfwa, malerèz la gen dwa panse l fè yon peche si l al kay ganga a. Men oungan an li menm tou, li gen dwa fè yon bagay mal lè lespri mo yo montre nou ke nou pa annik gade mo yo epi pou nou wè lèt ki ladan l yo sèlman, san n pa al gade sa k ap pase nan lespri moun k ap pwononse mo a. Youn nan gwo pwoblèm nou genyen lakay, se pwoblèm Bondye. Poukisa m di se pwoblèm Bondye? Se paske yo itilize Bondye depi sou tan lesklavaj, lè Kristòf Kolon te parèt avèk kwa a, pou l ka rantre nan lespri moun ki te esklav yo, ke se nan non Bondye menm ke y ap vin sivilize yo. Depi lè sa a jiska kounye a, lè w di Bondye, fò w al chèche gade moun ki tande l la, kisa l konprann? Moun ki di l la, kisa k nan tèt li? Èske l konprann sa l ap di? E moun k ap koute, èske yo konprann menm bagay? Paske sinon, ou kapab itilize yon mo enpòtan, Bondye, pou w kenbe chèn ki nan sèvo a toujou nan sèvo a. Lè moun, pa egzanp, pran ganga, si w ale Kongo, ou pale de ganga, oubyen w ale Tanzania, ou ale Ouganda, m di Tanzania, Ouganda, Rwanda, Burundi, sa nou rele Afrik Ès la. Mo ganga a enpòtan anpil an Kiswahili, paske li se yon mo ke moun bezwen chak jou pou swanye moun ki malad. Kuganga se swanye, geri. Tout moun ta renmen sa. Vwala ke lakay, lè w di ganga, se toutafè lekontrè. Sa vle di ke se kankou se dyab ki pase pa bòkò oungan k ap fè mal. M panse la, li trè danjere lè nou itilize yon mo enpòtan tankou ganga, san n pa al gade kijan zansèt yo te itilize mo sa a e kisa mo sa a te vle di pou yo. Paske si m ap pale de Bondye, m ka di, bon, yon moun depi w al ka ganga, w fè peche. Imajine w yon malerèz ki pa gen kòb pou l al kay doktè, pa menm gen klinik kote l ap viv nan mòn nan. Pitit li malad. Se yon ganga k ka ba l yon te pou l geri pitit la. Men petèt dèfwa, malerèz la gen dwa panse l fè yon peche si l al kay ganga a. Men oungan an li menm tou, li gen dwa fè yon bagay mal lè konsyans li pouse l pran twòp kòb nan men moun nan pou yon senp ti te ke li di l pou l fè pou pitit la, eksetera. M pa vle di depi w ganga ou fè sa ki bon, ni m pa vle di depi w pale de Bondye ou di sa ki bon. Sa depan de ki moun k ap pale de Bondye, ki moun k ap pale de wanga. Mo wanga a tou, ou jwenn li nan isizoulou, ou jwenn li nan kiswahili, ou jwenn li nan kreyòl. Donk, li enpòtan pou nou dekouvri wòl mo yo, sans mo yo, fòs mo yo, tradisyon ke mo yo pote avèk yo. Si nou pè gade tradisyon an, nou ka kontinye ap itilize menm mo yo pandan ke nou pa ta renmen kontinye ap sere chenn ki nan sèvo a. Salut, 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 bonsoir, bonsoir tout le monde. Depi nou wè moun sa, li pa lòt ke Princess Love. Jan ke m te di nou an, pase sou chanèl mwen an ki se Princess Love, al abòne, subscribe, peze sou ti klòch lan, pataje epi share. M ap tann nou. Si nou renmen m vre, se nou pou ban m love la, dakò? Bye bye. Mwah. Love you guys.